Mezanmi fanatik Inyon yo, men sa n t ap mande a, men sa n t ap tann nan! Jou k ap 28 desanm 2019 la, Inyon Mizik ap òganize yon gwo konsè k ap fèt nan Santiago de Chile, nan komin Lavalle, nimewo 2269. Ou bezwen konnen poukisa Bondye te fè w, ebyen vin sipòte Inyon Mizik nan jou sa. Tout moun envite, ou pa ka di m ou se fanatik Inyon epi ou pral di m ou p ap vini pou kòb. Non monchè, se yon ti pay monnen. Bon, men li. Timoun 3000 peso, granmoun 5000 peso. Ah, ou wè bagay yo papa. Ou wè w ap ka vin sipòte gwoup ou renmen anpil la. Ebyen, kounye a ou pral di m konbyen atis k ap pèfòme nan konsè sa? Ebyen, atis k ap beni nanm ou nan aprèmidi sa, n ap gen avèk nou Frè Dieufort, Frè Estimé, Sè Ketlèn, Kòf, Messager du Grand Roi, Les Élus du Ciel, Rotation Divine, Gwoup Alabanda, e mèt manman penba a se Inyon Mizik pou Kris, gwoup ou renmen anpil la. Ebyen m ap tann ou, m ap tann ou wi. M ap tann ou pou vin beni nanm ou nan gran jou sa a ki se 28 desanm 2019 la. Konsè sa a sponsorize pa Lumière Studio, Agua Shekinah e Sultan Detergente. Pou plis enfòmasyon, ou kapab kontakte nou nan nimewo sa yo, 33 13 90 80, 36 91 69 93. N ap tann ou! N ap tann ou wi! Tchao!